Jodi a, tounen back ansanm avèk yon nouvèl videyo pou nou. Sa w panse de kesyon repons? Talè, monchè, mwen bagay la ki konsa. E videyo jodi a se yon ti kesyon repons. Kesyon e repons. Alò, pou nou byen presize, kesyon oze e repons oze. Pa la fè m pantan. Kesyon oze avèk repons oze. Jodi a, kòm nou kapab wè sa, se Donica ki sou chanèl la ansanm avèk mwen, li te sou videyo pase a, videyo challenge spaghetti a. Donk, m te di nou ke n ap wè l yon ti jan pi souvan nan chèn nan. Donk, jodi a. Pa bliye, avan ke nou gade videyo sa pou nou like, abòne, pataje. Because pou nou kapab toujou rete enfòme de tout sa k ap pase. Donk, Donica, tu as la parole. Bon, m panse jodi a ke se yon, kè n ap kontan jodi a. E anplis, n ap jwenn anpil kesyon ke k ap fè nou kè nou kontan, ke n ap reponn avèk pwòp konsyans pa nou. Dèyè kamera. Se Donica k ap poze, m ap poze Donica, l ap poze. Wi, men kesyon m pral poze w yo, kesyon banal yo ye, ou pa konprann? Sa vle di ke moun, menm moun dèyè kamera ap etone de kesyon. Y ap etone? Waw! Mwen m pa poze w kesyon. Sa vle di kesyon m pral poze w yo a fò w ap fò w pran tan. Sa w panse? Wi, sa pral depan. Ok. Ebyen, ok. Jan l di a, n ap like, abòne. Pa poze m kesyon sèlman pou m pa ka reponn. Avèk tou pou vin fè m kòmsi ridikilize devan kamera pou m fè, ah, kontinye pale. Sa k pa t ka reponn kesyon. Wi, yon sèl bagay n ap mande yo pou yo fè pou nou, like, pou yo abòne, epi pou yo pataje pou nou ka. Pou yo peze ti klòch notifikasyon an pou YouTube kapab toujou. Wi, pou nou ka toujou, chak lè n lage yon videyo, yo pa bezwen, nou pa bezwen al sou YouTube, n ap toujou jwenn li moute sou tèt ekran telefòn nou an, bay. Epi n ap tou jwenn yo, n ap tou gade yo. Nou pa bezwen anpil. Guys, kòm men sa ki sou mwen an. W ap montre rad ki sou ou a, Donica. Sa Ok, m panse ke. Li pa twò long. M panse ke nou pral kòmanse la. Donk, nou pral kòmanse, ok? Nou pral kòmanse. Kiyès k ap poze kesyon an? Kesyon. Kiyès k ap poze avan? Mwen menm, dabò, m ap poze kesyon, m ap reponn. Non, e ou vin sou chanèl mwen an, so e ou ki gen dwa pou poze kesyon avan. Ok, kesyon m ap poze la. Premyè kesyon. E si yon jou ke pandan w chita a tab avèk mari w. Bon, m lage cheve m pito, guys. Epi mari w di konsa ke jodi a n ap dine. Dine a, l ap envite de twa zanmi l. Epi zanmi l envite a, se ke mèt li se mennaj li, ki gen li gen deyò. Epi an manjan sou tab la, epi wè l ap karese anba tab la, pye a, epi sa w t ap fè? Ki reyaksyon w? Hay, talè. Fon ti avanse pi pre e moun yo epi repoze kesyon an ankò. Kesyon an mwen poze l, mwen di l konsa ke si ke li leve yon jou mari l di jodi a n ap dine a tab. Epi li envite de twa zanmi l. Epi zanmi mari l la envite se yon mennaj li. Kòman l ap reyaji ke pou l wè a tab epi y ap karese anba tab la epi l ap manje menm kote? Kòman, ki reyaksyon w? Ki reyaksyon w? Ok, reyaksyon m, si m wè, alò si m wè nèg la, piske premyèman m lakay mwen, m lakay mwen sou tab mwen, epi fi a, shit, kòmsi nèg la ap karese pye fi a. Anba tab la, l ap karese bay sa. Men ou panse ke m ap wè, m wè? Ke m panse w ap gon yon presantiman k ap di w sa, paske fi a on ti jan pran tan ke. Hein? Ou panse, èske m pa kwè nèg la t ap rive jiske la non. Non sèlman pou l ta oze envite l nan dine epi pou l ap karese l. Guys, èske w panse pa gen gason konsa vre? M panse gen gason konsa vre. Wi, gen gason konsa men m pa konn reyaksyon m paske m pa yon moun ki stupid but si m ta wè l, sa m t ap di fi a, m t ap di Sa k pase la? Shit, m pa ka kwè bagay sa. M pa konnen, m pa konn sa m t ap fè. M pa konnen. Kòm ou di w pa konnen mwen menm, pou reyaksyon pa mwen menm ke m t ap wè la, se fi a ki ranplase madan mari a, mwen menm ranplase Mèdi. Fanm deyò a? Non, li pa rive, li pa vrèman rive jiske la non. Sèl si m pot bag la, m ap oblije ba l bag la kòm mesaj. Kesyon pa m kounya? E. Reflechi anpil pou kesyon. Ok. Ki, ok, ou di mennaj ou pa Ayiti. Tande guys. E depi lè mennaj ou an vwayaje a, konbyen fwa, depi lè l ale a, konbyen fwa ou twonpe l? Ou twonpe l epi, èske depi lè l ale ou pa janm menm teke la ansanm avèk yon moun? Kèl kesyon! Pou m byen di w ke, pou m byen di w ke, m pale avèk anpil zanmi m, ke men di se pa mennaj mwen ye. Mennaj ou ap gade w wi, m panse w ap pral gade videyo a. M panse ke li, ke m mèt di, nou pale, nou pale men li pa mennaj mwen li pou sa. Sa vle di nou pale paske gen de reyaksyon mwen pa mennaj li, ya gen de reyaksyon mwen pa mennaj mwen, nou pa fè l. Paske, si l se zanmi m, m pa kwè m ap janm chita nan chanm avè l. Sa se youn. Sa ka rive. Non. Paske m pa ka chita nan chanm avè w, paske m pa frè w, m pa sè w. Sa w panse? Fòk e mennaj mwen pou ta ye pou m chita nan chanm avè w. Ah wi? Si m se yon gason, ou se zanmi m, kòmsi jan chita nan chanm nan la, ou pa kapab? Non, paske ou pa mennaj mwen, m pa frè w, m pa sè w. Ah, ah, ah. Sa e radòt, w ap bay manti, Donita. Serye, w ap bay manti. M ap poze w yon kesyon. E lè mennaj ou bò kote w, ki reyaksyon w? Ki reyaksyon m, ki jan m santi m? Wi, ki jan w santi w, ki reyaksyon w, ki jan w ye? Lè mennaj mwen bò kote m, ah, m santi m, m santi m byen, m santi m byen, because ou konnen ou renmen moun nan, so yon moun ou renmen, li bò kote w, kòmsi, egzanp, jan m chita ansanm avè w la sèlman, li ta chita la ansanm avè m, so m t ap santi gen yon kouran ki travèse, so, epi m pa t ap chita distanse konsa, Ok. Ya, m t ap toujou konsa. Bagay sa w ap anmède l. So, lè m avè l, m santi gen yon kouran ki pase, ki travèse. Oh yeah. M konplètman, m feel good. Yes! Èske w renmen mennaj ke w gen kounya la ya? Wi. Kesyon, quelle drôle de question. Si m pa t renmen l, ou panse m t ap avè l, guys? M panse si m renmen l, paske li bon pou mwen, paske m santi lè m avè l, m santi m nan po m e m santi ke gon vibrasyon ki fèt nan mwen menm, ke sèl li menm ki fè m gen vibrasyon an. E m panse lè m avè l, m santi m ap viv. M bliye tout lè moman. Tout pwoblèm. Tout pwoblèm, tout chagren, m panse nan moman sa ke mwen jwa. Quoi d'autre? Kijan w konn ekri a mennaj ou lè w ap ekri avè l? Tankou kòman? Lè w ap ekri a mennaj ou, èske w ekri avè l tankou menm jan w ap ekri ak zanmi w? Ah, bon, kounye a bagay yo. Paske gen de moun, paske m mèt di ke konn gen mennaj ki konn ap ekri avèk madanm, avèk mennaj li, tankou menm jan l ap ekri ak zanmi l. Sa konn rive. Wi, ki ekri menm jan. Gen, bon, konn bagay yo vin yon ti jan modènize kounye a. Kòmsi, w ap wè si m ap ekri w, m di w Donaïka, m ka di w Donaïka, bagay sa yo, kòm nou pa konèt yon ti jan trè lontan, m gen dwa di w B, m gen dwa ekri w, mwen ekri w B. B, yon sèl B. Mennaj mwen, dèfwa m ekri l brèf, m annik di ay. Oubyen, si, sa e lè nou nan diskisyon, but lè nou byen, m ekri l, I can say, m ka di, rele l Daddy, e, Annie, amour, B, B A E, bagay sa yo. Men, si, kòmsi si se yon zanmi ke mwen apresye, mwen ekri l prèske apeprè menm jan, pa gen gran diferans. Ok, kesyon. Si w jwenn yon lesbyèn vin koze avè w, ki reyaksyon w? Kòman w ap reponn li? Si m jwenn yon lesbyèn vin koze avè m? Si se sou telefòn mwen, si se sou WhatsApp mwen li monte, li ekri m, si se ekri, si se pa SMS, donk li monte li ekri m. Epi, ok, admettons li ta twonpe. Nimewo l di bagay, alo, demwazèl, mwen wè foto w, so, m se yon fi, m wè ou pa lèd, m renmen stil ou, m renmen fason w bagay sa yo. Ou konnen, yo koze kareman. Yo koze tankou gason. Yo koze. M ap di, a wi, ou wè foto m? A wi, ou renmen m? Ok, but fòk ou jwenn nimewo m pou w ekri m, so, si m nèt la, m jwenn nimewo w pou m nan sans mwen bagay sa yo epi. Ok. Donk, epi kounya, alò, ou konnen, ou wè lè se ekri, li yon ti jan, li pi fasil pou tanpere w, pou pale a moun nan, pa rapò avèk si se rele l rele w, so la w ap gentan pou sote l, pa pèmèt ou fè m bagay pou sa, sa vle di bagay sa yo, non. La, ou ka devlope yon relasyon avèk moun nan zanmi, men ki pa gen okenn rapò avèk sa li ye a. Ya, paske ou kapab zanmi moun nan san ke li pa. Ou gen dwa zanmi yon lesbyèn, but ou pa lesbyèn ou menm, ou konprann? Donk e konsa. Men m p ap reyaji mal. M jis di w ke m pa nan domèn nan epi m poze. Ya. Just ban m di nou, m panse se tout kesyon pou jodi a, m panse se te tout sa m te pote pou nou, tout konsyans nou te degaje pou nou, m panse ke n ap la nan jou k ap vini yo, nou p ap pran tan, nou p ap pran jou pou n ba nou yo, paske m santi nou genlè stop videyo a, paske m gentan gen anpil moun k ap mande m videyo a depi aprèmidi a. E pa bliye guys, e se jèn parèy nou nou ye, fòk ou ankouraje nou aprann pibliye, aprann pataje l avèk zanmi nou. Pou n ka ede jèn yo avanse, paske sitou nou wè pwoblèm peyi a kounye a, fòk nou ede jèn yo avanse pou n ka konstwi lòt peyi. Pa bliye fòk nou lave men nou, paske nou konnen gen kowonaviris, fòk nou lave men nou. Epi videyo a kòmanse twò long, donk n ap oblije koupe li. Yeah. N ap mete fen la. Se te, nou konnen deja tout sa ki gen yon kòmansman gen yon fen. Gen yon fen. E konsa n ap mete fen nan videyo a. Bye, guys, guys, guys. À la prochaine. Bye. Nou panse ke n ap di nou lòt bagay. Yes.